Gade tout sansiblite pou Jovenel depi lè l mouri. De moun ki tèlman pa t vle wè nèg sa. Se Jovenel mouri epi kòmsi, m gen enpresyon, on dirè se lanmò Jovenel ki fè l vin popilè. Wi, epi yo fè chante pou li tou. Moun ki t ap di al ba yo. Se lanmò Jovenel ki fè. Ou tande gen nèg nan pati, yè m wè yon nèg nan Pitit Desalin ki di ke yo dakò, Jovenel mouri tout bagay vin pi mal. Ou wè Assad Volcy ki te nan tèt manifestasyon an di Jovenel pa mouri. Bòs Ben, bagay la di wi. Kòmsi, epi pèp la pran sa wi. Bòs Ben, gen nèg ki te gen emisyon an Ayiti. Jovenel mouri pa gen emisyon ankò non, pa gen sijè emisyon ankò. Non. Pèp la pa wè sa. Nèg ki te konn di mesye ann pran zam ann al fè si, ann al, kòmsi bagay la te tèlman klè. Ou wè Jovenel, lanmò l planifye, li pale, li kòmante, li striktire, li reklame, li revandike. Men misye konnen l ap mouri, yo di l t ap mouri. Non, li revandike, tout moun wè l. Men, non, men misye konnen yo di l ap mouri. Lè misye kanpe l di, yo pa ka tiye ti sa a, yo pa ka, paske yo di l sa, yo di misye fè atansyon l ap mouri. Men petèt ke. Men misye kreten anpil, m pa ba w manti. Non, men petèt ke lè misye ap di tou, li se yon zo pwason ki koke nan gòj nou. Men, Bòs Ben, pou zo pwason an koke, fò l mouri. Fò l mouri pou manje l. Woy, gade yon bagay ou di la. Di sa ankò. Misye toujou ap di, m se yon zo pwason koke nan gòj nou. Men moun pa konn manje pwason vivan. Fò w mouri pandan m ap manje pwason pou zo a koke nan gòj mwen. Men e kòm de fèt. Se gwo pawòl ou di la. Men Jovenel koke la. Jovenel met, ou rive yon kote nan yon peyi, lè misye t ap mande petèt chanje konstitisyon nou pa vle. Men ou rive nan yon peyi, men konstitisyon an di m pa gen anyen m ka fè pou nou. Ou pa gen okenn pwen, okenn atik nan konstitisyon ki ka reponn a sa nou gen la. Sa vle di ke nou kanpe. Li koke vre. Gen nèg lavi yo fini. Gen anpil nèg la, lanmò Jovenel mete yo atè plat vre wi. Gen nèg la ki pa ka tounen nan peyi a. Gen nèg ki pran prizon, ke yo di se prizon Doreztazini, men yo nan prizon yo fini. Gen yon pakèt moun la vre ki fè. Ou konn sa m konstate nan kesyon lanmò Jovenel la? Sa se mon opinion là-dessus. Bòs Ben se kòmsi m ta gen yon kay la, gen yon rat ki antre ladan l, de twa rat ki antre ladan l. Mwen pè rat. Olye pou m rele pwofesyonèl, pou m chèche yon fason pou m touye rat yo anndan kay la, sa m fè m met dife nan kay la. M rasire m m boule rat yo. Epi m tou boule kay la. Politisyen ayisyen, tan pou yo pa, yo pe detwi peyi a nèt. Koupe tèt, boule kay. Men sa vle di yo detwi peyi a, yo touye Jovenel, e kòmsi yo met dife nan peyi a.